Sandy! Sann? E? Antre non baz. Ah, m ba w ti vizit la. W ap kite tout bagay yo deyò. Ben wi, yo p ap gen anyen. Ou pa janm pa wè afè w yo. Nan sa ye konsa. Bon, bon, m wè kay ou bèl wi. Oh, bon, ou konnen konsa kay la toujou ye. A pa zèl vès ou rete tou briye. M ap etidye pastè. An pastè w ap etidye a? M ap etidye pastè. Kilè w ap fini? Mwen mawon konbyen tan yo bay pou etidye pastè? Bon, chita, chita non. Senyè, ou vin nan kay mwen, w pa bay moun chèz ou menm. W ap fè la, w ap fè yon bagay wi. M ap fè manje. Manje wi. M konnen w renmen sa. Anben, m p ap gentan m tann. Ou p ap gentan? Li prèske kwit la. Ou menm wi. M ap gentan. Si w fòse m, m ka fè yon ti rete, men m p ap gentan. Ok, m fòse w, ou mèt tann. M p ap gentan. Pandansetan, mwen gwo vant mennen m la, m gon bagay pou m di w. M konnen zanmi m wi. Ale la. A mwen m pa gen kè a. Ale. M pa gen kè a pou m di w. M pa vle pou al lòt kont. Sou mari w a, m pa vle pou al lòt kont. Sou mari m? Wi. Ou te mèt pale. Se pa rèsèlè, pa rèsèlè m ap fè l. Se pa rèsèlè m ap fè l. M konnen w pa rèsèlè. Di m non. Bagay serye, se pa rèsèlè m ap fè l. Si m di w kote m wè mari w. Ou serye Dodo? Eh! Ou wè yon tete pa de bòl bay krèy la. Ban m mouye sanm. Krèy la. Gon ti bagay anba, pi ba, nan wout anba, antre nan antre anba. Hey! Mwen pou di w. Pa di ke, pa di l ke mwen menm mwen te di w non. Paske ou konnen ke depi nou fin di yon bagay, depi mwen. Pale non, nou men non krèy epi ou pa pale. E pa fè kòlè sou mwen, m ap di w yon bagay w ap bay. Pa fè kòlè sou mwen, mwen k gen pawòl mwen. Si m kenbe pawòl mwen nan kè m m ale ale. M ap di w yon bagay w ap fè, w ap bay. Di m, di m, ann ale. Fè m nève. Non, kòm m pa ka kenbe l ale sou mwen, sou mwen glise, m pa ka kenbe. M pa pral fè, m pa pral fè, m pa pral fè, m pa pral fè pawòl kenbe pete lestomak. Di m non pou m konn si m pa fè manje ankò, si m pa ba l manje. Di m non. Bon, ou pa ba l manje. Sa w konnen pase? M pa konnen non. Mwen misye ak 4 fi. Men kaka. A 4 fi ap antre nan ti bagay ki bare a. Men m konnen la se krèy sèlman yo fè la. Kòm se zanmi m ou ye, mwen vin di w sa. E avan yè ankò, pou sa m wè misye t ap fè, wè m pa t vin di w sa paske mwen m pa t gen tan. Ou serye? Mwen pou di w. E kilè w wè l nan krèy la? Ki lè bagay ou ap kwit la se mwen. Li prèske bon. Kilè w wè l nan krèy la la menm? Talè m di w pandan m ap vin la, talè a pandan m ap vin la, e pandan m ap vin la m pa t ap vin la non, epi m ap pase sou wout kwochi epi kounye a la m wè l ap vin la m tou di bon m rive lakay ou a, w ap mande m bagay ankò. Èske kote l di w l ale? Kounye a la ou kite l nan krèy la la? Wi, m kite l. M kè m fè m mal wi. Lè m ap wè l ap antre, lè m wè l ap antre a kè m sote vit nan lestomak mwen. Pou mwen m di m pral di Sendy sa. Wè m gentan nève, depi tankou a m nève pou ou. E m konnen w bon moun ou ye. Lakay ou, lakay ou se resevwa moun byen. Ou bon moun ou ye, m pa ta ka kite w nan Ou di m ou kite l nan krèy la la wi. A m di w bagay pou nou poze m kesyon ankò, fè m nève menm. Non, pa poze nève, pa poze nève. Bay, m gentan wè verite ou pa pale. M di w bagay w ap Manje a pare, kite m ba w manje wi. Ou kite l nan kay la la wi ok. M di w bagay w ap fè m nève ankò men. Yon ti bagay mwen. Enhen, m ap retire yon ti bagay. Mèsi. Ba l manje non. Ba l manje. Yo. Mèsi anpil wi papa men. Paske mwen wè w t ap bay madanm mwen bon nouvèl la. Mèsi anpil men. Sa vle di lè n ap pran pòz zanmi moun. E ou bezwen manje. E manje ou manje ou bezwen vin manje ou fini men w ap vin bay tout tripotay de sou mwen menm. M la menm tande tout konvèsasyon lan wi. E di lè w wè nou pran pòz zanmi moun se poutèt pou nou ka vin bay madanm moun tripotay menn, e pa vre? Defann ou non aprè w pale. E di lè m tande tout sa w di nèt nèt la wi menn. Mwen moun nan tankou mama yo. Ou mèt non ou mèt ale wi frè m, ou mèt ale ou mèt deplase menn. Apre sa menn ou wè isit lan baz. Ou pa bezwen menm met pye w la menm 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 isit lan menm. Sa vle di w ap pran pòz men mezanmi travay mwen w ye, sa vle di menm si w te konnen, bon, si madanm mwen pa t kwè nan mwen la menm, li ta pral panse se yon bagay reyalite men. Ale non papa, mèsi tande frè m. Kite kay la frè m. Se sa misye, misye fè m pa renmen l. Kote li wè imaj m ap mete pou manje a. Cynthia e kare. Cynthia e kare. Mwen di nou yon bagay. Li ta fè m sin. Bon mwen m fè kwa m pa gen dwa janm met pye la ankò.